Nan demen maten, li pran machin li, li ale lakay manman li. Li frape pòt la, manman li louvri ak yon ti souri dous. Pitit mwen, kijan mari an ye? Li pa vini avè w? Mara santi kè li sere. Manman, nou bezwen pale. Yo chita nan salon an. Manman li remake figi Mara chanje. Kisa ki pase? Mara pran yon gwo souf. Poto kite avè m. Manman li sezi, li kite w, kisa ou vle di? Li gen yon lòt fanm nan Ayiti, li gen twa pitit, li te ban m manti depi premye jou. Manman li mete men sou bouch li. Sa pa posib. Mara leve vwa li. Wi, li posib. E se ou menm ki te fè m kite Joseph. Sal la vin lou. Ou te di m li pa t bon pou mwen, ou te prezante m Poto, gade lavi m kounye a. Manman li pran yon souf fò. Mara, mwen te jis vle ou gen yon mari, yon fanmi. Men mwen te deja gen yon fanmi. Tansyon an ogmante. Men manman li kòmanse tranble. Je li vire yon ti jan, bouch li panche sou bò. Mara, li tonbe atè. Sirèn anbilans ap sonnen, Mara ap kriye. Tanpri pa mouri, tanpri. Nan lopital la, doktè a pale serye. Manman ou fè yon stroke, estrès la te twòp. Mara santi janm li febli, li chita nan sal tann lan pou kont li. Li repase pawòl li yo. Se ou menm ki fè m kite Joseph. Li mete tèt li nan men li. Se mwen ki lakòz sa. De jou apre, manman li reveye. Li pa ka pale byen, bouch li toujou panche. Mara pwoche bò kabann lan. Manman, padone m, mwen te blese, mwen te fache, men desizyon an se te pa m. Manman li leve men li dousman, li kenbe men Mara, yon ti dlo soti nan je li. Nan moman sa, Mara konprann yon bagay. Nou ka koute konsèy moun, men se nou ki chwazi. E pafwa, lè nou chwazi mal, nou vle bay lòt moun pòte chay. Semèn pase, Mara pran swen manman li, li mennen li terapi. Poto toujou pa retounen. Yon swa, pandan li t ap tcheke telefòn li, li resevwa yon notifikasyon. Yon foto. Se yon moun ki voye li. Li louvri li, kè li sote. Se Poto, nan Ayiti, ak menm fanm nan ak twa timoun yo. Yo tout ap ri. Anba foto a, gen yon kapsyon: Fanmi mwen! Mara santi lestomak li vire. Li rele nimewo li. Nimewo a pa disponib. De jou apre, yon lòt lèt rive nan lapòs. Li louvri li. Se bank lan. Machin Mercedes la pa peye depi 2 mwa. Li rele bank lan. Men mari mwen te di l ap peye li. Madanm, ou se sèl moun ki sou kontra. Mara sonje. Li te ede Poto siyen. Non, li te sèl siyen an. Poto pa janm mete non li sou anyen. Machin nan disparèt, li tcheke kont bank li. Gen transfè ki fèt. Dè milye dola voye ale sou yon lòt kont. Mara chita atè. Li pa t sèlman twonpe emosyonèlman, li te twonpe finansyèman. Yon semèn apre, li resevwa yon apèl enkoni. Hello. Èske se Mara? Wi, mwen se fanm Poto. Silans. Mwen pa rele pou m joure w, mwen rele pou m di w mwen regrèt. Li te di m ou te jis yon zanmi Ozetazini. Li te pran lajan nan men ou pou voye ban mwen ak timoun yo. Mara santi souf li koupe. Li pa janm te gen plan pou li te rete Ozetazini. Li jis te bezwen papye ak lajan. Telefòn nan tonbe nan men li. Tout bagay vin klè. Li pa t janm chwazi, li te jis yon plan. Mara retounen lopital la. Li chita bò manman li. Manman, mwen aprann yon leson. Manman li gade li dousman. Pafwa, Bondye kite verite a fè nou mal pou li ka sove nou. Mara pran yon gwo souf, li sonje Joseph. Li sonje kijan li te leve vwa yon sèl fwa. Men li pa t janm twonpe li. Men kounye a, li pa t ap chèche retounen dèyè. Li te aprann, li pral travay, li pral remèt dèt yo, li pral leve pitit li ak diyite. Gen moun nou pèdi pou nou ka jwenn tèt nou, gen trayizon ki kraze nou, pou yo ka reveye nou. E pafwa, pi gwo benediksyon an se lè manti a disparèt.